gouvènman ladan l? Èske nou gen tout sosyete anndan peyi a ladan l? Mwen di w sa deja, gen kèk bagay nou pa ka ba ou, gen kèk sekrè n pa ka ba ou. Ou konprann? Men, kòm ou menm ou se yon moun ki fouye, w ap jwenn kanmenm. Ok. Men si se pou. Men poukisa w renonse kounye an la? Non, depi m vin kwaze ansanm avèk ou, jis ou fè m wè de seri de bagay, m oblije pran yon ti Ok, èske pafwa lè nou kidnape moun nan, èske se madanm nou ki ba moun, fè manje ba moun yo? Non, madanm nou pa rekonèt bagay sa yo. Sa vle di nou gen dwa, gen lòt moun ki la k pou sèvi moun yo. Gen lòt moun ki la tou ki pou. Men menm moun ki sèvi moun yo, gen ladan yo se ti zanmi nou tou. Wi, baz la plen zanmi. Ou konprann? Madanm nou pa oblije nan baz la. Gen plizyè ti zanmi ki la. Sa vle di ke tout lè n ap fè kidnapin nan madanm nou pa konnen? Non, gen nan nou madanm nou pa konnen. Madanm nou pa konnen. Yo pa konn dosye sa. Sa rete sekrè antre nou menm anndan baz la. Men konbyen plak nou itilize souvan pou nou fè kidnapin nan deyò? Gen anpil. Anpil, anpil plak. Anpil, anpil, anpil. Sa nou pa ka kontwole. Paske chak zòn n al fè yon mouvman, nou oblije gen yon plak pou n itilize. Ok, yo di m nan baz pa w la, lè n ap kidnape moun, pafwa si lapolis kwaze avèk nou, epi gon mo nou di, epi yo kite nou pase. Wi, nou gen modpas la. Yo menm tou yo gen mo, yo konn modpas la, nou menm tou nou konn modpas la. Ok. Ou konprann? Menm jan lapolis, lè w kwaze avèk yon polisye, li di w, m se yon papa. Ou konprann? Ou menm tou lè w kwaze ansanm avèk nou tou, nou di w yon mo tou. Ou pa bezwen konnen. Ok. Sa vle di ke toujou gon polisye ansanm avèk nou? Sa se kesyon, sa rete sekrè avèk nou menm. Ok. Pou pwoteje enstitisyon polisyè la. Ok, men poukisa pafwa lè nou fin kidnape moun nan, yo fin bay ranson an, epi pafwa gen nan nou k touye moun nan, poukisa nou fè sa? Èske se paske moun nan rekonèt nou? Wi, wi, sa pral depan. Sa pral depan. Tankou si moun nan konnen nou. E pa, fò m di w, tankou nou menm, tankou egzanp mwen menm. E pa mwen menm ki vin sou moun nan non. Ou konprann, mwen jwenn rapò. Men lè moun nan vin kote m li di m entèl entèl, ou konprann, kit ou bay kòb la, kit ou pa bay li, se fon lòt chemen. Yon lòt chemen. Konbyen tan ou te gentan gen nan kidnapin nan? Li te anpil. Li te anpil. Li te anpil. Ok, lè nou pran kòb sa, sa nou fè avèk kòb sa yo? N achte bal, nou fimen bòz, ou konprann, epi nou gen plizyè lòt ti medam tou, wè sa m vle di w lan la, nou apre k ap ban nou sèvis, nou ba yo sèvis tou. Ok. Ok. Men, nou gon kote lè nou fè kidnapin nan, nou gon lòt moun ki anlè tèt nou, nou ba yon kòb? E ou vle fè m pale? M a ba w repons lan a nou de. Men gen gwo bwa dèyè bannann nou. Nou pa piti. Gen bwa dèyè bannann nou. Ok. Men ou pa egrèt a chak fwa ke lè w tande afè kidnapin ou te ladann, ou pa egrèt dèske w pèdi sonm kòm sa yo, dèske w vin avèk mwen bò isi a? Non, sa fè m pa di m pa regrèt paske lavi m la, m ap viv toujou. Petèt si m te ladann m te gen dwa gentan mouri. Si yo te gentan jwenn mwen tou. Paske fò m di w nou pa senp tou. Yo di m ou te vòlè yon T65 nan baz 400 Mawozo, epi kòmandan te ba w 2 katouch nan pye, m wè mak la nan pye w. Men poukisa w te vòlè M14 la? Non, M14 la e pa t vòlè. T65. E pa t vòlè m te vòlè l non. Nou fè l deyò. Nou pa t konnen l. Ann al fè yon kou deyò. Nou jwenn zam nan, li pa t konnen l. Nou te sere l. Ok. Ou konprann, kounye a, lè l vin konnen, li te fè aksyon an. Lè yo di 400 mawozo a, gen 400 mawozo ladan l vrèman oubyen? Wi, yon pakèt nèg mòn. Yon pakèt nèg mòn? Yo pa konn pale, vizaj yo enkòrèk, bagay serye nèt. Men jiskaprezan, ou pa yon nèg ki eklere tou non, se yon nèg mòn tou menm? Non, vizaj mwen k twonpe m sèlman. Ok, vizaj ou twonpe w. Ok. An sa vle di ke nan baz la nou konn kidnape moun, chèf gang nan pa konnen? Non, sa vle di gen de kou w al fè. Tankou lè gon gwo, yon gwo kou, yo bay chèf la lòd pou l fè. Li voye nou, men nou menm tou, an pasan nou gen dwa fè ti afè pa nou tou. Tankou si w chèf la voye n al chache yon moun ki gen non. Nou vin ansanm avèk moun nan, men nou menm tou nou nan pandan n ap pase tou, nou tou fè ti acha pa nou. Sa vle di moun sa gen dwa ban nou 30 mil apa, yon 40 mil apa, san chèf la pa konnen. Ok. Men pafwa lè n ap kidnape moun nan lari a, nou pa konn sote sou fanmi nou, nou te ale pou n te pran, nou fè eskiz oubyen nou pran n? Non, nan bagay sa pa gen eskiz. Kèlkeswa moun nan nou pran n. Kèlkeswa moun nan wi? Wi. Ok. Ok. Men mwen pafwa nou konn gen kagoul lè n ap kidnape moun nan. Poukisa nou met kagoul la? Nou gen tout bagay nèt. Nou gen tout bagay. E lè fini tou e te lontan bagay kagoul la. Kounye a sa vizaj nu. Ou wè nou menm ki vin pran. Nan baz la konbyen gwo zam ki te gen ladan l? Anpil. Anpil. Fò m wè. M te kite baz la ansanm avèk e nan dènye kagezon nou te resevwa, nou te gen 35 trevò. E 43 M 14, M 4 pa konte. Nou pa sèvi a Uzi ankò, zam sa twò fèb. 12 tou nou pa sèvi a bagay sa yo, pa tire twò lwen. Ou konprann? Epi nou te gen Kadash. Men poukisa m wè se toujou bèl machin nou itilize pou nou fè kidnapin nan? O wi, nou menm se yon pakèt moun pwòp nou ye. Kidnapin pa fèt nan vye machin. Kòman machin nan pral fè kouri? Se machin ki an sante pou gen. Ok. Men kè nou pa janm fè nou mal? Non, nou pa gen kè nou menm. Nou pa gen kè? Nou pa gen kè. Se sa k fè nou pran nenpòt moun. Dakò. Li fè nan radyo Kapital FM egzakteman. Ou konprann, se yon devwa, ou konprann, pou m pale. Ou konprann, nou pa ka ret bèbè. Paske sa k ap dewoule nan peyi a la, m panse espesyal mwen menm, mwen fè yon pakèt emisyon, si Leta te gen volonte, sa k ap kreye jounen jodi a la pa t ap kreye. Pou m fè yon apwòch. M te voye siyal sa bay tout polisye. M te di polisye, tout polisye sa deja. Polisye yo ap toujou ret polisye. Sa vle di premye minis ka ale, prezidan ka ale, chèf de lapolis ka ale, minis enteryè ka ale, minis afè sosyal ka ale, chèf DDO ka ale, men lapolis ap toujou ret lapolis. Poukisa m te di sa? Jounen jodi a, m te toujou di, ou konprann sa k ap kreye nan peyi a la, li depase lapolis. Men nèg yo pa nan wotè pou yo wè l. Menm jan ou wè jounen jodi a, la, ou konprann, otorite yo itilize nou, ou konprann, itilize geto yo pou yo gen pouvwa, se menm jan tou yo itilize lapolis la tou, paske yo konnen lapolis la se yon fòs li ye ki bay pouvwa tou. Sa k fè m te di sa? Èske otorite yo bloke zam k ap antre nan peyi a? Non. Èske otorite yo bloke bal k ap antre nan peyi a? Non. Kisa otorite yo fè kòm kredi ki pou itil polisye yo kòm sèvi e pwoteje? Yo pa fè ankenn anyen. Men si nou menm polisye jounen jodi a ki wè ta de bagay sa yo ap kreye Ayiti, mwen panse nou menm nou gen reskonsab pa nou tou nan sosyete a. Paske n ap toujou rete la pou n fè lapolis. Paske tout moun k ap itilize nou tout prale, ap gen yon lòt rejim k ap monte ankò, n ap toujou rete la pou n fè lapolis. Jounen jodi a la, èske kouman nou pral kanpe pou n di nèg vilaj touye polisye? Nou pa ka di nèg vilaj touye polisye, mesye. Ou pèp ayisyen, nou pa ka di nèg vilaj touye polisye. Fòk nou ka kanpe pou n di tou polisye yo touye tèt yo. Ki, ou konprann, kijan polisye yo pral konprann lè m di polisye yo touye tèt yo? Kijan nou pral vle pou nou wè, jounen jodi a, jan peyi sa ap dewoule, si nan bon sans nou, n ap pran de lwen de prè, nou wè pa gen ankenn avni pou peyi a, ke se yon dyalòg. Mwen di jounen jodi a la, al nan Vilaj de Dye, al tire kout bal pou nou wè sa, e pa li k solisyon an. Se pou prezidan met matirite l deyò, ou konprann, pou l chache solisyon nan kad dyalòg. Mwen rele plizyè nèg tou, ou konprann, anvan bagay sa kreye, m panse sa ka gen 2 semèn oubyen yon semèn edmi, m di mesye, se yon dyalòg pou l fèt, se yon dyalòg pou l ye. Jounen jodi a, nou n ap viv nan yon peyi, nou gen yon pakèt otorite ki gen fòs kote. Nou gen yon pakèt otorite ki gen volonte, ki pou antre nan kad dyalòg, nèg yo di yo p ap pale a bandi. Men mesye, ban m di nou grenn bagay. Nou di nou p ap pale a bandi. Kounye a la, nou menm yo itilize pou al tire sou manifestasyon yo. Kisa nou ye? Nou menm yo itilize, ou konprann, pou fè yon ta de bagay ki mal, pou n arete inosan met nan prizon. Kisa nou ye? Sa vle di ke nou pa yon bandi tou. Diran tan y ap itilize w mal, w asepte jan y ap itilize w mal, tout sa w pran ou pran, w ap rekòlte l pou kont ou. Tout sa k rive l ap rive w pou kont ou. Otorite t voye w ap toujou la pou yo griyen dan w paske, w konprann, yo p ap janm nan entèvansyon sa yo. Paske se ba w monnen an pou al mouri. Kite fanmi w nan pwoblèm. Kounye a jounen jodi a, yon polisye ap pran sa kòm egzanp, e m te toujou di l, m te toujou di pa okipe ankenn moun k ap voye nou vin mouri nan geto yo, ke yo chache solisyon an dabò nan kad dyalòg pou yo wè pil zam sa yo bay nan peyi a, kijan yo ka jere sitiyasyon zam sa pou yo met sekirite. Ou pa t wè Jout te di, li ta renmen danse yon ti sourit nan Matisan, li ta renmen danse yon ti kope, yon ti Tropicana, li ta renmen al danse yon pran jwe yon ti baskèt anndan Vilaj de Dye. Èske baskèt sa te jwe prezidan? Èske ti sourit sa te fèt prezidan? Non, l pa t fèt. Kisa k te vin, kisa k te kreye prezidan? Anyen, menm anojou ou pa t janm wè rezilta. Jounen jodi a la, èske w konprann, jounen jodi a la n ap gade, èske nou pa wè, nou gon pakèt moun ki koupab anndan sistèm leta sa a? Èske nou pa wè gen yon pakèt moun k ap defann enterè yo anndan sistèm pouvwa sa a? Jounen jodi a la, gon pakèt moun ki anndan sistèm leta ki di yo gen kontwòl Gran Ravin, yo gen kontwòl vilaj. Kouman fè gon ta de bagay k ap kreye lan vilaj, kouman fè gon ta de bagay k ap kreye Gran Ravin? Mwen menm, sa vle di ke lan lojik mwen fistre, sou ke nenpòt fòm mwen fistre. Lè m voye je m, tout estrateji ou bay, ou wè ou konprann nèg yo goumen y ap goumen pou toujou restil pa bon, pou toujou gen konfli a. M fistre wi. Poukisa ou konprann jounen jodi a, mwen menm kòm yon ti nèg k ap kenbe zam, m pa t ka, gen yon fason m ap reflechi, m pa t ap janm ka reflechi konsa, e zam ilegal m ap kenbe. Men dèske m konnen m se yon Ayisyen m ye, m toujou la pou m mande dyalòg, ou konprann lapè, mwen konprann jis m ta renmen moun viv. Menm ke m konnen m pa egziste ap toujou gen bandi. Men m konnen si leta ta bezwen m pou m egziste, l ap bezwen yon pakèt bon bèt nan men m wi. L ap bezwen yon pakèt konsèy nan men m wi. Paske mwen m gentan se ti nèg geto deja, m konn reyalite geto. Gen anpil nèg ki anndan, ki lan pouvwa la pa konn reyalite geto. Sa vle di ke yo toujou di yo ka sesi, yo ka se lòt bò. E pa janm vre. Se kòb yo ap defann. Kounye a jounen jodi a, lè nou voye je nou mesye, nou wè yon ta de gwo otorite gen fòs kote. Eske travay sa a, eske travay konprann popilasyon an vin fè vre? Pèsonn pa konnen l. Eske jounen jodi a vrèman vre, moun k ap jere yo, ki di y ap dirije a, eske se Ti Lapli k antò, eske se Izo k antò, eske otorite sa yo k antò? Nou tout ap fè kòmantè, nou tout ap di nou pa konn bagay sa. Fòk Ti Lapli ta mouri, fòk Izo ta mouri. E sa l ap toujou di. Men nou pa janm wè ki kantite moun k ap mouri dèyè tou. Nou pa janm wè ki kantite bagay ki ka kreye dèyè tou. Sa vle di ke, ou konprann, gon ta de bagay menn jounen jodi a, pou nou voye je pou nou wè, fòk nou asèp, fòk nou admèt ke nou pa bon. Fòk nou admèt ke nou koupab. Fòk nou admèt ke nou sitirè. Jounen jodi a, m tande prezidan t ap pale talè a, l di, Vilaj de Dye l ap rive sou li, sou kenenpòt fòm. Fòk nou ta depoze zam. Prezidan, ban m di w yon grenn bagay. Kouman nou pral depoze zam? Ki moun ou mete pou chita ansanm avè nou pou n ta renmèt zam? Ki entèvansyon w fè pa bò popilasyon k ap viv lan geto yo pou moun sa ta jwenn, kòmsi a konprann nou menm ki di n ap jere blòk yo, pou ta chita pale ansanm avè nou, konprann a notab zòn yo, pou n ta di konprann men sou ki fòm n ap renmèt zam? Èske kounye a nou pral pran zam yo voye ale sou kenenpòt fòm prizon, sou kenenpòt fòm lanmò? Sa vle di ke gason toujou konnen konprann e gason, gason rete gason deja, sou kenenpòt fòm, lè w voye je w w ap viv, w ap fonksyone nan yon peyi, moun ki pa gen zam ap mouri ladan l, moun ki pa gen zam ap boule ladan l, kounye a w ta vle konprann, sa vle di ke pou n renmèt zam yo san dyalòg. Poukisa jounen jodi a, 3 zan Vilaj fè ap goumen, 4 an Gran Ravin fè ap goumen, kouman fè prezidan pat janm wè jounen jodi a la pou l te mande nou pou n depoze zam? Kouman e lè nou fin pwograme pou polisye yo al mouri anba, pou n al touye polisye yo? M pap di w pran nèg vilaj touye polisye. Ou konprann otorite a otorite peyi m touye polisye yo. Jounen jodi a la ou konprann si otorite peyi m te kwè lan dyalòg, polisye yo pa t ap mouri. E dèske yo kwè lan fòs yo, yo kwè lan konprann yo di JPP jan l pase pase èvè jan fò polisye yo ale anba, yo oblije konprann yo pa vle pèdi lapolis sa yo oblije al mouri kòm pòv inosan. Gen polisye tou k al mouri tou. Gen anpil nèg kal ki mouri tou, se djòb yo al, e djòb yo yap fè pou kòb yo yap travay. Se yon misyon yo ba yo pou kòb yo, yal fè similak la. Kounye a jounen jodi a yo pèdi lavi yo. Mwen menm li pa yon plezi, li pa ta, li pa, mwen menm sa vle di ke polisye yo t mouri a pa kontan m kontan non. Sa vle di ke, ou konprann, se yon imen menm jan avè m yo ye wi. Se moun menm jan avè m yo ye, gen po menm jan avè m wi. Men sak pase jounen jodi a tou, lap rete yon egzanp pou polisye ki sousou, ki visye. Kounye a la konprann si yon polisye pou tout polisye t pa sousou pa visye yo paka mouri nan vilaj menm pou blag. Paske yap tou wè se devan otorite yap mete yo pou yal viktim mal. Kounye a kote nap fè peyi la men si konsa nou ap fè peyi a si e konsa nou deside poun fè poun di nap fè peyi nap chache solisyon pou peyi a m pa kache pale nou fèt kare gen defisi sou ke nenpòt fòm li mèt ni ke li te nan lapolis ke l te an konprann nan kan bandi ap toujou gen menm sa k ap kreye a la. Se konsa n ap fè bagay yo. Mwen menm, pou m byen di nou, tout efò, ou konprann, mwen menm, mwen fè kòm mwen menm Ti Lapli fè, yo, pa gen leta ayisyen k ap fè l non. M fè anpil efò wi mesye. M ap jwenn nèg ki gen zam ki èlmi m ap goumen avè yo, m ap fri sou yo, m fè lapè 9 mwa pèsonèl a mwen menm leta pa t voye yon goud ban mwen. Apre sa m goumen, m goumen, m kopere a nèg G9 yo. Ou konprann, nou, m dyaloge a Izo, nou pale, nou antre. Poukisa, ou konprann, prezidan te jwenn opòtinite sa? Poukisa l pa t tou sezi l jounen jodi a pou nou te chache yon solisyon? Poukisa l pa t tou sezi l? Dyaspora te renmen lapè a. Anpil moun te renmen lapè a. Kounye a la, nou menm otorite nou pa t ka sezi opòtinite sa pou n te ateri Gran Ravin nan kad sosyal, pou n te ateri nan vilaj nan kad sosyal. Men pandan polisye yo mouri la, nou tout ap fè deba, bann sanwont. Nou tout ap fè deba, bann figi di. Nou pa santi nou wont? Kounye a la, modèl kalib k ap antre Ayiti la a, Vous écoutez Mise à jour. Èske Izo k antre yo oubyen Ti Lapli k antre yo? Kounye a la menn. Pandansetan nou pa bon. M ta renmen gade vin fon kout je anndan Gran Ravin pou wè si nou gen djèt prive oubyen si w wè pou wè si nou gen elikoptè pou wè si nou gen avyon. Ou pap jwenn youn nan bagay sa yo la. Kounye a la nou menm, nou pa vwayaje, nou pa fè ankenn kote. Zam ap antre nan yon peyi, kounye a la e nou t koupab la. Antoulèka, prezidan yon sèl grenn bagay m ap di w. Ou ka pran responsablite w se vre. Ou ka gen grenn nan bouda w se vre. Men fòk ou konnen w se moun ou ye tou. Fòk ou gen konsyans tou, ou konprann. Nèg ou mete jere ou pap jere anyen la, ou konprann. Fòk ou mete w konnen, fòk ou wè nèg ou mete jere ou pap jere anyen la. Si w ap fè yon bagay serye la, koumanse mare yo, koumanse mete yo anba kòd. Mwen depi m wè prezidan koumanse gen yon ta de moun ki di, ou konprann, y ap travay nan kad sosyal, y ap fè yon ta de bagay pou peyi a, ki di, ou konprann, yo te gen kontwòl Gran Ravin, yo te gen kontwòl vilaj, y ap jere tout bagay. Kounye a pou gen tout bagay sa k ap pase la Ayiti, moun sa yo ta sipoze anba kòd wi. Yo ta sipoze anba kòd. Jounen jodi a, prizon Kwadèboukè pa kraze, ki rapò t bay sou li? Vous écoutez Gon ta de bagay k ap fèt nan peyi a la, k ap pase mal, ki rapò yo bay sou yo? Ankenn rapò. Bon, mwen menm, sa vle di ke m pa t ap tèlman fè yon odyo ki tèlman long, long, long. Men, lè n ap gade sa k ap pase, nou menm ki polisye, han, n ap toujou ret polisye. Lè nou voye je nou, nou wè. Menm anndan, menm, ou konprann, fòk nou voye je nou wè, yo pa vle wè nou tou. Yo rayi nou tou. Si yo te renmen nou, e pa konsa yo t ap fè bagay la. Ou t ap wè yo koumanse nan kad dyalòg, ou t ap wè zam yo koumanse dedi anndan Vilaj de Dye, si yo gen yon operasyon yo t ap fè, yo t ap koumanse dedi nan zam yo. Menm si, mwen menm, si m Leta, m gen yon gwoup bandi k ap ban m pwoblèm. Sa m ta fè? M pa t ap gen pwoblèm pou m depanse, ou konprann, 10 milyon, 15 milyon non, ak gwoup sa pou m jwenn yon solisyon ansanm avè l. Menm ke m konnen m ka mare l wi. Men se li k ap ban m pwoblèm nan, m gentan konnen wonte a e pou mwen l ye, m pa gen pwoblèm m ap depanse kòb la pou m jwenn solisyon an. Nou rete, nou rete nou la ap pale. Nou toujou di nou pran nan, nou la ap di n ap fè sesi. Nou la n ap di n ap fè se lòt bò. Nou pa gen lòt bagay n ap mande, zam, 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 zam. Men nou pa janm konnen, pandan n ap mande zam nan, zam toujou ap antre. Bal toujou ap antre. Kisa nou fè nou menm kòm otorite? Pou nan lajounen jodi a la, nou kanpe. N ap detwi, ou konprann, voye polisye yo vin mouri. Pandansetan nou gen kontwòl tout bagay nèt nan peyi a. Poukisa n ap fè sa? Nou pa wè mechan nou mechan. Kounye a la polisye sa nou voye vin mouri la. Jounen jodi a, yo ka toujou di vilaj pa bon, men polisye yo mouri, yo mouri nèt. Kounye a la, yo ka toujou di Gran Ravin pa bon, men polisye yo mouri, yo mouri nèt. Kounye a jounen jodi a la, dèske pou leta, ou konprann, lè, ou konprann, ameriken voye je l li wè, se de geto sa t pwoblèm. Epitou e pa nou t janm pwoblèm nan vre. E pa nou t janm pwoblèm nan vre. Pwoblèm nan, nou konn kote pwoblèm nan ye. E konn nou konn sous pwoblèm nan. E paske nou se yon leta ki gen fòs kote, gen moun nou pa ka mare, gen moun nou pa ka bay kòd. Kounye a nou oblije ap fè bagay yo, ou konprann, vay ke vay. Gade seri, avan yè, atis pral, ou konprann, atis yo pral jwe. Ou konprann, sa vle di ke atis yo pa gen atis kòmsi pou moun pa. Atis yo ka jwe nenpòt kote. Sa vle di ke menm atis pran kou, y arete, poukisa? Pandansetan, nou konn pwoblèm, kot sous pwoblèm nan ye. Sa li, bon, abitrè li ye. Men yon valè moun avan yè, ap si antre lan zòn nan la vin ba yo ti kat 2000 goud, ou konprann, 2000 goud, 3000 goud, pou y al pran labank. Sa nou fè? Nou mare yo pou madan chimè. Ou konprann pou frè chimè. Poukisa nou fè sa? E pa yon abi li ye tou? La kisa ou konprann moun sa yo si yo sot anndan kisa yap ye pa bandi yap ye? Lè w chwazi mare moun yo inosan konsa, ou panse kòmsi la si nèg nèg gran ravin kap kenbe zam nan gran ravin, ou panse ta pral dèyè ti 2000 goud nan bank, ti 3000 goud nan bank, pandansetan nap fè yon lopital ki koute ou konprann nenpòt 5 milyon, ki koute nenpòt 5 milyon dola? Kounya la ou panse nou pral dèyè ti 2000 goud nan bank, ti 3000 goud nan bank? Kounya nou te gen yon dcpj ki te, nou te gen yon dcpj ki tèlman te bon, ki tèlman te gen kapasite pou travay, Kounya non nou vann nou nou vann dcpj nou vire yon lòt yon lòt faz a. Kounya nou tou fèl dosye pyeje dosye pyeje. Poukisa nou fè sa? Se pa mechan nou mechan? Men fòk nou voye je nou wè tou nap fè peyi a abi, nap fè tèt nou abi tou. Fòk nou voye je nou wè sa. Kounya polisye ki pran djòb sa la kounya la. Sa nou koumanse wè? Kounya la kèm byen fèm mal, kèm byen fèm mal kote polis yo al touye tèt yo. Men li se yon bèl okazyon tou pou nap kriye pou polis, pou nap kriye pou polisye yo. Men fòk nou ka panse tou ki valè zak mal nou fè pou patwon nou tou wi. Fòk nou ka wè sa tou jounen jodi a wi. Prezidan, antouleka, tout erè yo se konprann se moun ou bay jere yo t fè tout erè yo. Jounen jodi a si moun ou bay jere yo pat gen geto pa, pat gen baz pa, pat gen ti klan pa yo, m panse nan sa nou tonbe jounen jodi a nou tap gentan jwenn li. Depi sou premye lapè nou te fè a pat bagay yo pat konsa. Konfli a pat konsa. Mwen te di pou moute bagay, pou moute komisyon dezameman, yo moute l. Ki dyalòg, konprann? Ki dyalòg sensè ou wè yo fè? Ki bagay enpòtan ou wè yo fè? Ankenn an yo pa fè ankenn anyen, ankenn, ankenn bagay enpòtan avèk komisyon dezameman. Jis sa w konprann se bay pawòl nan telefòn, èske moun sa te te antre vrèman wi nan kad travay ou te ba yo fè a, ki vin antre vin chita anndan geto pou chache yon solisyon pou ti nèg geto. Pou chache yon solisyon pou peyi a. Èske ou wè l te fèt? Non l pa t fèt. Kounye a jounen jodi a m panse prezidan ou gen yon pakèt gwo entèvansyon pou ta fè pa bò kote pa w wi, a zanmi yo wi. Paske fòk konnen ou gen yon pakèt zanmi w ki koupab. E mare yo dabò, apre sa nap wè w koumanse ap travay, ap chache solisyon peyi a. Nou menm menm nou tou prè tou pou n antre nan yon kad dyalòg tou pou n renmèt zam wi. Renmèt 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 zam nan fòk nou wè gon travay serye kap fèt wi. Ayiti gon ta de moun nou kite yo konprann toujou ap fonksyone, toujou ap viv nan peyi a la, pandansetan konprann pwoblèm nan, pwoblèm nan toujou rete. Nou di nap fè dezameman, zam toujou ap antre. Nou di nap konprann, nou mande pou detete machin, Nou mande pou te tete machin, nou pa nou pa jere pwoblèm ensekirite a. Bon kouman nou bon, sa nou konnen nou fè? Lave men siye atè. Bon e si yon bandi te gen yon nèg, yon moun li te annafè ansanm avè l, kounye a l voye je l li wè l ap pase nan yon machin. Li voye bal li touye l, kiyès ki touye l toujou? Leta ayisyen ki touye l. Mesye anvan nou fè yon bagay nou pa reflechi, nou pa panse, nou pa met bal a 4 sou tab. Pou n reflechi sou li, pou n panse sou li anvan nou fè l. Nou annik chwazi gen yon ide k antre nan tèt nou, nou moute l, nou fè l. Nou pa, nou annik chwazi gen yon moun ki annik ba nou, ou konprann, ki annik ba nou ide, ide moun nan ba nou an, e pa ladan l, e pa ladan l nou kwè. Se pa, e pa li n ap, e pa li, e pa li n ap fè. Jounen jodi a, ou konprann, n ap toujou still gen pwoblèm sa yo n ap kouvri a la. Dirantan nou gen yon Leta k pa kwè nan dyalòg, ki pa kwè nan edikasyon, ki pa kwè nan sosyal, sa w wè n ap pwodui a li n ap toujou pwodui. E la m t ap kite nou mezanmi, m pa gen pi lwen m ale pase m pa ka pa fè ti odyo sa. M pa ka pa fè ti odyo sa. Fòk nou konprann jounen an lè m ap gade m wè konprann kijan polis yo al touye tèt yo anba. Pase konprann li pa t nan kondisyon pou polis yo sa ta desann anba pou y al pran lanmò sa. Yo pran lajounen jodi a. Nou pa ka di konprann nèg vilaj touye paske konprann nèg yo pa sòt yo pa egare men. Konprann ti lajan, konprann lajan se vre l enpòtan se vre, men fòk nèg yo konnen vi a enpòtan tou. Nèg yo pa ka met peyi a nan konprann nan eta l ye la, nou menm pou n pa ka reflechi, pou n pa ka gen yon sizyèm sans, pou n wè kòman pou n jere vi pa nou. Sa vle di ke si n pa sansib pou vi nou men jounen jodi a moun pa bezwen ap kriye pou nou non men. Vous écoutez Nou konprann, se adje pou yo di pou nou men yo pa bezwen ap kriye pou nou paske konprann sa nou fè, sa ou fè sou tè a e sou tè a ou wè l. Antoulèka prezidan pa gen lanfè nan syèl. Lanfè a e sou tè a l ye. Tout moun ou wè k konprann k ap fè yon ta de bagay konprann, ki pa kwè konprann nan fè peyi, ki kwè nan jere pouvwa, ki kwè konprann nan jere klan, m pa kache peyi n ap tonbe nan, n ap toujou tonbe nan tchouboum sa a n ap tonbe a la. E pandan m ap di w sa, jan nou toujou panse pou n fè bagay yo, si nou pito nou reflechi bagay yo yon lòt fason, reflechi bagay yo yon lòt fason, paske si nou se leta peyi a, nou di nou se leta, Gen bagay nou pa ka viv devan je nou, men nou gen efò pa nou pou nou fè tou pa bò kote pa nou tou. Nou gen yon pakèt efò pou nou fè. Paske jounen jodi a, gen anpil nèg k ap kenbe zam nan geto e sou leta y ap kopye. Paske lè w gen yon leta bandi, ou gen yon leta vakabon, e sa w ap toujou jwenn ki pwodui. Lè w gen yon leta serye, ki pran reskonsablite l, lè sa a w ap wè w gen yon peyi. Ou pa ka gon leta tout bagay k ap pase nan peyi a, ou pa janm frape pye w atè, ou pa janm chache konprann vrèman solisyon an, se rete gade, se rete gade, demen tanto, demen tanto, demen tanto, chak jou nou fè yon dyalòg ki pa janm ankadre, pa janm gon solisyon. 3 mwa, 3 zan kout bal nan vilaj, 4 an kout bal anndan gran ravin. Mezanmi, men jounen jodi a, w konprann prezidan manda w prèske pral fini. E ke m tande, w konprann, ke m tande anpil moun ap di pase mwen m pa fè kòmsi gen atik mwen m pa fin konnen yo paske m pa etidye bagay sa yo, w konprann, dwa, avoka, bagay sa yo m pa etidye yo, gen bagay tou, w konprann, m p ap janm konnen. Yo di manda w fini. M panse si manda w fini men, gon pakèt bagay pou l ta fèt. Manda w fini w ale, m panse fòk solisyon sa ta jere dabò anvan ensekirite a, kidnapin nan pou konprann pou n ta jwenn yon solisyon. Jounen jodi a la, lè nou voye je nou a vitès bagay yo ap mache la, mesye fòk nou wè e nou k mete yo la. Fòk nou wè e nou k mete sa k ap pwodui a la, fòk nou wè e nou k mete yo la. Fòk nou gen konsyans tou pou nou wè k mete yo la. Nou te chwazi pran bandi pou met nan cha. Pou al goumen ak gwoup gang ki pa gwoup gang nou, men kounye a men kouman bagay la vire. Gen moun tou konprann ki voye je yo, yo wè bagay la klè. E yo konprann li, se pale yo pa pale. E tou lè pou yo pale a, l ap vin twò ta. Lè pou yo pale a, l ap vin twò ta. Antoulèka, mesye, yon sèl bagay m ka di nou. Nou pran reskonsablite nou tande. N ap envite w abone kounye a epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Nou dwe konprann nan pyèj nou pran jodi a. Kòman w konprann polisye fè penetrasyon Boyd, Swat, Bri, Simo, yo antre. All Black ap fè penetrasyon atè. Sa vle di pye nèg sa yo t atè yo menm, y ap penetre. Lè yo fin antre anndan, bandi yo kòm entelijan yo menm ki pi, m pa konnen, petèt gen lè pi entelijan pase nou, yo kite n antre. Epi, m pa konprann kòmsi nou pran yon espas, la pou yo di lapolis pran yon espas, pa gen okenn team oubyen gen okenn anyen ki vin bloke espas sa. Lapolis fin antre, de petèt distans 42 a 34, monchè, lè n rive nan 34, lapolis genlè panse yo alèz, nèg yo pase pase apre, yo koupe wout, yo met bagay. Pandansetan, gen yon team, gen yon bagay nan lapolis la ki rele DG 20. DG 20 gen yon dwòn, se li ki kontwole dwòn lapolis la k ap bay enfòmasyon. Lame se li ki sou, se nèg militè yo ki sou anjen lou a. Lè nèg yo vini pou tounen, nèg bòy avèk swat yo ki t antre, yo vini pou yo tounen, yo pa ka tounen. Yo pran nan twou ke yo kweze pou n ta pase a. Kounye a, rele anjen lou, anjen lou an pàn lwil. Pa gen lwil. E moman an, CP Boy. Respè pou ou CP Boy. Ou fè tout sa w kapab. Polisye k mouri jodi a, e pa sou konsyans ou. CP Boy, respè pou ou. E nan moman an, y ap fè lwil. Yo fè 30, 45 minit pou yo jwenn lwil. Lè anjen lou a vini, militè yo, m pa konn si se twòp frap, twòp bagay y ap pran. Kounye a, yo fè de kout pèl, yo panse yo branche tou a, tou a pa brose vre. Men antretan, nèg yo tante plizyè fwa lage koktèl molotòv, lage bagay pou yo boule de chak nan yo. Polisye yo, a chak enstan, yo riposte, yo kenbe, yo kenbe, yo kenbe jiskaske pa bagay. Kounye a la rive jiskaske blende a ale, blende a ale, e pa blende a non, e anjen lou a ale, nèg yo pa resi soti. Mesye, nèg yo fè prè de 2 zèdtan ap pale sou radyo, lapolis ap rele. Gon degre, gon polisye ki di, mesye, n ap mouri nan blende a wi. Nou pa ka menm pran souf ankò. Tout lapolis la ap tande. Se kounye a, nèg yo rive yon degre, imajine nèg yo nan blende, yo ap ouvè pòt blende pou yo tire a bandi. Lè polisye yo wè popilasyon vin anvayi yo, popilasyon pran pòz, y ap evakye nèg yo. Se menm moun sa yo ki vin pran pòz y ap evakye nèg yo, se yo pran nèg yo, yo mennen yo bay bandi yo, se yo pran zam yo tou yo remèt bandi yo. Men sa k pral pi imilyan an, sa k pral pi imilyan an, lè gon yon nèg nan, yon polisye ki rele, endikasyon l chevalye nan swat, Se polisye sa k sove anpil polisye k pa mouri anndan, ki pa fin mouri, yo mennen lopital, se Chevalier ki sove avè yo, Chevalier yon swat ki sove avè yo. Kounye a, yo rele tout BI nan lapolis la pou vin nan DDO. Mesye, tout BI desann nan DDO. Nèg ki t an sivil, ki te lakay yo, nèg ki vle vin bay kout men, vin bay kout men. Gen plis ke, gen prè 4 a 500 polisye anba nan DDO. On premye reyinyon fè, DG pale. Minis jistis vin vini. Depi kou m wè minis jistis la, m di, bon, nan kè mwen, m panse, bon, nou bagay, nou gon kouvèti legal, nou pral frape. O o! Sa rete, m tande kounye a, wo kòmandman pral chita pou prepare mòd operatwa. Apre yon 45, yon inèdtan, dezèdtan, DG tounen vin pale, l di bon, kounye a bagay yo evolye piske nèg yo gon blende, e se se pi bon blende lapolis la genyen, li nan men nèg yo. Nèg yo gon M 60 tou nan men yo. Kounye a fò n gon lòt mwayen. Men l di n ap atake yo kanmenm, men ki mwayen, men ki mwayen pou n al netralize yo. Pou jis kounye a m ap pale w la la, men l 10 è 20. Anyen pa janm fèt. Polisye parèy mwen yo, n a wè nan kisa nou pran. N a wè nan kisa nou pran. E youn nan bagay m ap di nou, nou wè tout sa k ap pase n la, la popilasyon pa leve yon ti dwèt. N a konnen kiyès kounye a ki zanmi n ak kiyès ki pa zanmi n. Se sa m te vle. Se sa mwen menm mwen vle di nou. N a konn kiyès ki zanmi nou, kiyès ki pa zanmi n. Lè n ap gaze moun, n ap fè nenpòt egzaksyon sou moun, yo di n lè pou n bay gaz, yo di n lè pou n bay gaz, e pa kont kont polisye k ap bay gaz, gen lè gaz la merite. Men lè n ap fè egzaksyon sou moun, fè bagay pou moun, kounye a n ap wè lè n nan moman difisil la, an verite, an verite, se pa sa polisye konn ap fè. Tèlman gen moun nan popilasyon m tande ki endinye, popilasyon t ap anvayi nou, nou t ap anvayi anba Vilaj de Dye, sa k pou fèt la l t ap fèt. Enben, mèsi a moun ki t ap tande vòys sa a, m swete n a pran konsyans. E m di pèp la, e pa tout polisye, majorite polisye nan vant, nan zantray nou n soti, nou vle yon bagay chanje. E se polisye sa k mouri a e vle yo te vle fini avèk bagay Vilaj de Dye k ap fè kidnapin etsetera k fè yo mouri. Pa pran nou tout pou menm. Gen anpil nan nou, majorite nan nou, nou vle sa chanje. E sa k ap bay la la nou pa ladan l. E mèsi anpil. Pwovèb la di se chyen k konn manje chyen. Ebyen kounya m wè moun ap manje moun. Lavi ti nèg. Mesye kounya e kounya mwen map konprann se kounya mesye map konprann lapolis pa bezwen nou vre tande mesye lapolis se tiye l bezwen tiye nou lapolis pa bezwen nou vre tande mesye na imajine nou mesye pou na imajine nou pou prè de 12 nèg nou bakòp mesye pou prè de 12 nèg nou bakòp pou bandi menm jwenn mwayen menm vin pete bal sou nou ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis menm nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo. Chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menn malgre sa yo pran 3 nan nou menn gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye m pap fout janm ret nan lapolis mesye wa imajine w gade kote m kanpe la mesye gade kote m kanpe la nèg yo sènen m anwo yo sènen nou anba nou konbyen k la nou mezi nou 5 ki la ok mezi nou 5 ki la nou paka sòti ok nou paka sòti paske nèg yo jwenn nèg yo sènen nou menn si n sòti mete tèt nou sou gran ri yap fizye nou nou mete tèt nou sou Nou mete tèt nou sou bò teyat ankò yap fizye nou mesye nou pa wè kisa poun fè nou pa konn kisa poun fè mesye telefòn mwen telefòn gen kominikasyon ti chaj nan menm mesye tout zanmi ke map rele tout zanmi map rele mesye pou rele komisarya pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye jiska prezan nou kanpe la menm e pandan se tan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye bandi ap mache sou nou pou tiye pandan se tan gen madanm gen pitit mesye kisa n vle m fè. Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa paske m pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. M swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye.